Gilbert, ou se kapitèn e defansè ekip FC Lion an. Yon viktwa, yon defèt. Dayè, nou wè ekip ou an jodi a l ap jwe nan yon lòt rejis, lè m di nan yon lòt rejis, pa rapò a advèsè ke nou te genyen an ki, anfèt, se pa t yon advèsè ki te de tay vrèman. Nou te parèt pi bon fas ekip Bochan. Jounen jodi a m wè nou gon ekip ki redwi. Kisa ki eksplike sa? Bon, avan tou, m ap salye tout fanatik Parantèz Media e fanatik FC Lion yo. E kanmenm, match jodi a, nou soti a viktwa. Viktwa soti yon sous de motivasyon pou nou pou rès konpetisyon. Malgre premye sòti nou, nou te fè defèt, men motivasyon antre jwè yo nan gwoup FC Lion motive nèg yo e pou nou ka soti a viktwa. E sous de motivasyon sa li soti bò kote m. E m se yon nèg, depi m sou teren an, m toujou, malgre premye mitan ou wè ekip m nan te yon ti jan pal, nou te manke jwenn liy yo, men dezyèm mitan, nou vin jwenn tout branch yo epi pou n avanse vè lavan. E objektif la se pou avanse e vè final epi pou n ranpòte tit la. Nou wè ou gon efektif nòmalman, se kòmsi mayonèz la pa pran. Il est vrai ke, anfèt, jwè yo epapiye atravè diferan zòn y ap jwe konpetisyon nan peryòd estival sa la. E nou wè ou tou, gon pakèt jwè ki ap jwe nan wo nivo a. Kisa ki eksplike nòmalman mayonèz la pa pran nan nivo sa? Bon, jiska prezan ou konnen kòman foutbòl la ye. Bon, gen de jwè ki sòti k al jwe Leyogàn e efektif nou te genyen nan premye sòti a, se pa li nou genyen nan dezyèm sòti a, men pezape mayonèz la ap kuit. E ekip nou genyen an la, nou gen yon ekip ki trè teknik e ki trè taktik tou. E sur le plan défensif, e m ap ede tout koyekipye m yo e lòt liy yo tou, e coach yo avèk prezidan an, epi n ap avanse vè lavan. Ban m poze w ti kesyon sa Gibert. Donk nou konnen nòmalman e ou se yon jèn defansè de, anfèt, de 28 an jan ke rezo a di l la, li pa 28 an, jan ke rezo a di l la, e ke. Malgre m ap jwe lontan tou, men se pa yon nèg kòmsi ki trè aje tou. E ou wè lè m sou teren an tou. Se sa m pral di w tou. Nou kote w jwenn abataj sa menm, sanfwa sa? Sa vle di mwen menm m se yon nèg ki respekte jwe foutbòl la, paske yo di lè w ap jwe foutbòl gen de bagay ou pa ka konsome, gen de bagay ou pa ka nan yo, e mwen menm m swiv lin nan, epi ou wè mwen menm m parèt jèn devan yon nèg ki jèn. Èske sa rezo ap di a se yon verite, jèn pepit Gibert de 28 ans? Bon, jiska prezan, rezo a ka toujou di sa yo vle, paske se piblik yo ye, yo ka di sa k nan lide yo. Ou gen dwa vote yon demanti fòmèl. Se yon demanti li ye, paske m se yon nèg, menm ke m ap jwe lontan, men pa yon nèg ki trè aje m ye. Vwala, donk Gibert di ke li pa gen 28 ans. Gibert, di nou non, kòm kisa fanatik FC Lion kapab espere de rès konpetisyon? Jiska prezan, nou se yon ekip k ap goumen vè objektif nou pou n ka rive chanpyon. E m espere tout fanatik FC Lion yo, yo pote solidarite ban nou, paske douzyèm òm nan se yon bagay ki vrèman enpòtan. E nou kwè nan ekip la, nou kwè nan piblik la pral vin sipòte nou pou pwochèn jounen an. Mèsi Gibert. Ok, mèsi.